kite m. Ou kraze fwaye m. Ou fè mari m kite m. Ou kraze fwaye m. Ou fè mari m kite m, ou kraze fwaye m. Men li. Li avè m, li di m li pa gen madanm, apre m ap vin gad telefòn li, vin sezi telefòn li, li chaje fanm, fanm ap rele m, mari m vini, mari m konn sa, mari m kite m, fanmi m abandone m pou li. Se konsa, la ale lage m nan kay la. Li lage m nan kay la avèk 3 timoun mwen genyen. Li fè moun pou mwen, l ale. L ale nan baz vakabon, l lage videyo l. Lage videyo m, ki fè mari m wè. Wi, ki fè mari m wè. Li lage videyo m sou rezo sosyo, l ale. Yo pa vini. Depi yo vini la, fanm nan te mèt gen 50 ane kite w. N ap rale l ba ou. Nèg la te mèt gen 100 ane kite w, n ap rale l ba ou. N ap vin viv, pou l viv avè w nan kay la, w ap rale dèyè w kou yon ti chen. Pa egzanp, yon nèg ki an Ayiti la, ougan Makandal, li bezwen yon fanm ki nan dyaspora, ou konnen ki Etazini. Sa byen vit, pitit mwen, okontrè, sa nou fè l pi vit atò. De menm pou yon gason ki bezwen. De menm jan. Di nou non, e pou pwogram Biden yo, nou konnen w travay anpil wi sou pwogram sa yo, nou konnen w travay sou sa anpil. Bon, se sa m fè pi byen, pitit gason. M bouke nan travay sa yo. Men konbyen moun ou gentan fè bon nan Biden la menm? Pitit mwen, anpil moun, anpil moun, anpil moun. E lè yo rive lakay mwen, yo depanse anpil lajan yo. Menm pechè ou wè k mouri, ki vòlè lajan pechè yo, m kraze anpil pou yo tou. Ah ok, moun k ap vòlè lajan moun ki pa fè travay yo vre? Wi. Ah, kòmsi moun sa yo, ou frape yo anpil tou? M kraze yo anpil pou yo. Oh, sa sa ye nan men w la la? Ah, sa se kaka bourik m pral met nan nen mwen. Ah, kaka bourik? Wi. Ah, ah. Men poukisa w pran l la menm ougan Makandal? Se konsa nou travay. M ap di w, men ougan Makandal, se pou moun ki aletranje ki pa ka vin nan peyi a, paske ou konnen gen ensekirite ki pa ka antre yo. Travay sa yo, ou jere yo tou, ou travay a distans pou moun aletranje? M travay a distans pou non moun, zòn kote l rete a. Byen bonè nou fè sa. Ok, kèlkeswa kote yon moun ye an Ayiti, l ka vin lakay ou vin travay? Byen vit, li ka vini nenpòt kote l ye a. Donk pap gen pwoblèm pou ougan Makandal, li resevwa moun non. Non, pap gen pwoblèm, li mèt vini. Men gen moun k ap di gen anpil fo ougan deyò a, yo pa kwè ladan yo. Lè yo rive nan fo ougan yo, yo pap konn, lè yo rive nan fo ougan yo, yo pap janm konnen. Lè yo rive lakay mwen, y ap wè se pa fo ougan nou menm nou ye non. Donk nou tande anpil temwanyaj pou ou deyò a, se nan zòn ou. Se sa nou fè k bon tantik gason. Ok, ougan Makandal pou dosye ki pi sansib la la, ou di nou gon yon dam ki te vin lakay ou paske gen yon nèg ki te kouche l bagay sa yo, e swa, bon, esplike nou istwa a pi byen. Anben, men bèje a, li la wi, pitit mwen. Lè l te vin lakay mwen isit, li te vin a kè sote, m te di l non, m ap regle sa pou li. Li di l pase nan men 4 bòkò deja, yo manje lajan l pou granmèsi. Yo fè l pi sabe toujou. Esplike nou, kisa k rive vèditè a menm? Tanben vèditè a, sa k rive, se pechè ki te kouche li, li marye a yon pechè, lè l vini m fè, m gade byen pou li. M di, an, l fè mari w kite w, li di wi. Li pa rekonèt ou ankò menm, li di wi. M di, enben m ap fè sa pou ou. M di, enben moun sa a li menm, m ape pran n anba kòd pou ou, m ap mete l la. Ah, e sa nou wè la a? Men towo a, men zonbi a la. Ay moun ki pa respekte fanm, tande pit mwen. E sa nou fè nan lakou a pi byen. Ah, kòmsi li kouche avèk, kot dam sa nou wè chita la, vèditè a, nou ka pale avè l? Si ou ka fè ti pale avè l, pitit mwen. Ou mèt pale avè l. Madam, vin chita bò kote ougan Makandal, pase pou esplike bagay la jan l pase. Ou mèt, ou ka vin, ah, ok. Ou mèt pase. Chita bò wi, chè mèt. Ou mèt chita, pitit mwen. Se pitit mwen ou ye. Madam, ou di ou vin travay kay ougan Makandal la. E ou di ougan Makandal. Bon, ougan Makandal t ap esplike nou. Esplike nou dosye a, se kisa l ye menm? Bon, dosye a, mwen te pase kay konbyen ougan, m pase. Non, di nou kisa k rive w, ki fè w t al kay ougan yo? Kisa k rive m, yon jèn gason k rele James. James, e li menm ki la? Wi, se li menm m te vin kraze isi a. Ok. Mwen marye avèk mari m, mari m lòt bò. Anpil ban m yon bann pawòl avè m. Jis mari m rive kite m. L ale nan bouzen, mwen menm li kraze fwaye m. Fanmi m abandone m. Mari m kite m. Mouche marye m kite m li lòt bò. Anpi l ale nan bouzen l lage m, li kraze fwaye m. M antre, m ale yon kote k rele Mayisad. Ah, ok, Mayisad. M ale Mayisad, mwen pa bon. Ah, lè w al Mayisad la, kay ougan w ale? Wi, m al kay ougan Mayisad, mwen pa bon. M antre Madan Jwa, mwen pa bon. M gon zanmi m ki di m l ap mennen m yon kote. M pa vle ale. Paske m gentan gaspiye twòp lajan. Lòt moun manje m lajan pou granmèsi. Zanmi m nan di m l ap mennen m yon kote Sen Michèl. M di m pral pran chans mwen kay. Ougan Makandal. Ougan Makandal. Kounye a li di m l ap mennen m. M di m pral pran chans mwen. E rive m te rive vre, m te frape bon pye m lè m ap rive a, m di bon e chans. Se devèn pou m pa bon la. Ok, pou nou byen konprann la, sa vle di misye te vin renmen avè w, li fè mari w kite w. Li renmen avè m, li di m li pa gen madanm, apre m ap vin gad telefòn li, m vin sezi telefòn li, li chaje fanm, fanm ap rele m, mari m vini, mari m konn sa, mari m kite m, fanmi m abandone m pou li. Se konsa, l ale l lage m nan kay la. Li lage m nan kay la avèk 3 timoun mwen genyen. Li fè moun pou mwen, l ale. L ale nan baz vakabon, l lage videyo l. L lage videyo m. Ki fè mari m wè. Wi, ki fè mari m wè. Li lage videyo m sou rezo sosyo, l ale. Li kite m kounye a. Kounye a m vini kay ougan Makandal. Gon moun pase plizyè ougan. Kounye a gon zanmi m ki di m l ap mennen m yon kote. Men m pa t kwè m t ap bon vre. Men rive m ap rive m frape bon pye m. M di e devèn pou m pa bon la. Anben rive m rive Sen Michèl. Anpi lè m vini m travay. Depi nan aswè premyè travay m fè a, m santi m ap bon. Lè m vini m fè yon dezyèm travay. Anpi men fè mari m kite m. Ou kraze fwaye m. Ou fè mari m kite m. Ou kraze fwaye m. Ou fè mari m kite m, ou kraze fwaye m. Men ni. Donk jodi a la madanm bon se mesye a k la bon sa w pral fè avèk zonbi sa la bon. Sa m pral fè a zonbi a la m ap m vann ougan makandal li l ap ban m lajan m. Li menm li pa Mwen m pa bezwen zonbi mwen m pa bezwen konn anyen se lajan m vin pran pou dyab la fè sa l vle avè l li menm. Ah ok donk malèt lajan sa n ap gade a la. Sa se pou li l ye. Se pou li l ye. Wi. Wi. Men tout kòb sa, kijan l ap fè al lakay li avè l ougan Makandal? Li prale avè l, m ap voye zonbi an konpayi pou li. Ah, gon zonbi w ap voye. Men e menm zonbi al manje a w ap voye al avè l? Non, m ap m gen lòt zonbi prepare pou sa. Ah, ou gen lòt zonbi. Men, di nou non ougan Makandal avan nou ale. Kòm nou wè w fin fè travay la pou dam nan, dam nan vin resevwa kondisyon l la jodi a. E, donk ou di w gen zonbi pou voye ale avèk dam nan. Bon, Kondisyon sa yo, sa l pral fè avèk tout kòb sa yo la, ougan Makandal? L ap fè sa l vle avèk kòb li, Yo genlè melanje tou, genlè gen dola ladan yo tou wi, dola ameriken. Gen tout kalite ladan l. Donk, ou pa gen yon nimewo ou ka pataje avèk moun yo, ougan Makandal? Men nimewo m ap ba ou a se 33 62 67 97. Reba nimewo a ankò. 33 62 67 97, tande pitit mwen. Ah ok, men sanble zonbi sa yon zonbi rebèl li ye, pase nou wè y ap frape l la, l ap souke kò l wi. Li poko rebèl pitit mwen. Men tèt chaje. Anben, e ougan Makandal, sa pase? Nou pral kite w fin travay avèk dam nan oubyen nou, èske nou ka filme lè w pral voye l ale a kondisyon an? O, o, bon, ou deja la pitit mwen, e sa, e, e sa pou fè menm wi, kouman pou ale a? Ah, ebyen, pa gen pwoblèm. Bon, m envite w. Ebyen, kòm nou wè gen anpil vèditè w pral travay pou yo la, bon. Ebyen, ou mèt voye l ale devan nou. Madanm, pran lajan w ale, men piga w, piga w ale pa. Chè mèt, pran pafen pou m flite l. Wi, mete, flite kòb ou. Pou l pa. Donk, madanm, sa w pral fè ak tout lajan sa la menm? Bon, dyab la di m konsa pou m bay devan legliz. M pa fin kòman w te di m ankò chè mèt? W ap bay 1000 dola devan legliz, zòn kote w rete. Ou mèt bay 1000 dola pou separe bay pòv. Dakò. Epi pran kòb ou fè sa w vle avè l, madanm. Dakò. Ok. Donk, sa l flite ladan l lan, poukisa l flite bagay sa ladan l lan la? Sa m flite ladan l, m fè l flite a, sa se pou, e pou lajan an pa tounen isit la ankò. Chè mèt, kòman pou m soti? Mèt ale, ale dwat, chè mèt. Non, pa do pou soti. Pa do.